Medam e mesye, bonswa. E jodi a se yon plezi pou n kapab fè videyo sa pou n pote pou ou. Videyo jodi a n ap fè l se yon videyo kote ke nou pral ba ou 3 atitid pou anplwaye lè ke ou pral rankontre avèk yon fi pour la première fois. Donk, lè ou pral rankontre avèk yon fi pour la première fois, gen 3 bagay pou fè pou kapab reyisi. Le pli souvan gen anpil nèg ki konn sòti avèk yon fi yon premye fwa, aprè sa, yo pa konn si fi a monte, si fi a desann. Ebyen se paske tou senpleman genyen yon pakèt erè ou fè. Donk aprè ou fin gade videyo sa, bagay sa pap rive ankò. Ok aprè ou fin gade video sa depi premye jou ou rankontre avèk fi a ebyen ou tou bon fi sa lap vin devni la femme de ta vie oubyen fi sa lap vin devni madan mari w manman pitit ou oubyen fiyanse w aprè ou fin gade video sa ok mesye mwen pral ba ou 3 teknik pou anplwaye lè ou pral rankontre avèk yon fi pour la première fois ebyen pou kapab atenn objektif ou a ok lè ke ou pral rankontre avèk yon moun pour la première fois sa vle di se pa yon moun ki rekonèt ou se pa yon moun ke ou wè deja petèt son moun ke ou rankontre swa sou entènèt lè nou pale de entènèt nou pale de rezo sosyal yo tankou Facebook, Instagram oubyen sou Snapchat oubyen sou Twitter. Sa vle di, ebyen ou fin pale avèk moun nan, epi kounye a la ou genyen pou w ale rankontre moun nan. Ebyen, m pral ba ou 3 bagay, 3 metòd pou w anplwaye, epi Avèk metòd sa yo, w ap rive genyen kè fi sa a. Ok? W ap rive bon menm jou a. E si w byen aplike sa m di w yo, tout bagay ka fèt nan menm premye jou sa a. Ok. Avan m pale de, avan m bay, avan m kòmanse, m ap mande w si w fèk ap gade videyo sa a, ebyen abòne avèk chanèl la, pataje epi lage yon like anba videyo a. Ok so, nou pap pèdi tan, nou pap pèdi tan, nou prale rapid paske ou konnen nou menm se bon bagay nou toujou pote pou ou ok. Donk premye bagay pou fè lè w pral rankontre avèk yon fi pou la premyè fwa. Premye bagay pou fè se swanye aparans ou. Lè m pale de swanye aparans ou, Li gen yon pakèt kritè, li gen yon pakèt bagay ki antre andedan swanye aparans ou. Tankou, lè m pale, m ap pale de aparans, m ap pale de fizik ou, fizik ou, fason w ap abiye, teni vestimantè. Sa yo se bagay ki vrèman enpòtan lè w pral rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa. Paske lè w pral rankontre avèk yon fi pou la premyè fwa, Fi a li menm, premye bagay ki frape zye l la, se li ki atire l, se li ki enterese l, sa l wè a, se li ki enterese l. Apre sa, tout lòt bagay ou pral di, tout sa w ye, sa yo, fi a pral bezwen konnen yo apre. Men, se kòman ou prezante w la, se kòman w ye, kijan w ye, se sa fi a wè a devan zye l la an premye a, se sa ki enpòtan pou li. Premye rega la, se li menm ki enpòtan pou fi a. Men se poutèt sa ou sipoze swanye aparans ou, fizik ou sipoze anfòm. Ou sipoze gen yon teni vestimantè ki agreyab. Ou sipoze konnen kijan pou abiye lè w pral rankontre moun sa. Ou sipoze konnen ki tip de bagay pou mete nan pye w. Ou sipoze konnen tou ki tip de chemiz, sentiwon, pantalon, maryaj de koulè yo ou sipoze fè yo. Donk se apre lè fi an fin gade kòman w ye, kòman w abiye, kòman w vesti, se lè sa a li pral chwazi ki kesyon, ki tip de kesyon pou l poze w. Se lè sa l pral konnen èske l dwe envite w chita ou pa. Ok. Donk, premye bagay la pou fè se swanye aparans ou. Ok? Swanye fizik ou. Si w ka fè ti spò anvan w ale spò, ou ka fè yon ti spò, yon ti fizik, ou konprann, fè l. E sa fè w ap wè gen yon seri de nèg ki, gen yon seri de nèg e, ki pa anyen epi wè k ap sòti ak gwo fanm, ak bèl fanm, men yo pa gen anyen vre. Se paske yo swanye fizik yo, yo swanye aparans yo. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan nan yon premye rankont avèk yon fi. Ok? Toujou konnen sa. Ok? Paske fi a, sa ki frape zye l la, se li ki enpòtan pou li. Donk se aprè sa l fin wè, jan l wè fizik ou, jan l wè w abiye, jan l wè w konpòte w, se lè sa l pral chwazi ki tip de kesyon pou l poze w. Li pral chwazi kisa pou l di w avèk kisa pou l pa di w. Gon bagay ou pa teni kont de li. Lè yon fi rankontre avè w pou la premyè fwa, ou konn sa fi a fè ou pa konnen? Nan yon segond, fi a gentan gade w de la tèt o pye. Li gentan fè yon etid sou ou san w pa konnen. Donk se apati, se aprè l fin fè etid sa ki fèt nan yon segond, se lè sa l pral chwazi kisa pou l di w ak kisa pou l pa di w. Ok mesye, sa se premye e bagay ou dwe fè lè w pral rankontre avèk yon fi pou la premyè fwa. Sa m di an la, li ensi valab tou pou yon fi tou ki pral rankontre avèk yon gason pou premye fwa tou. Li valab pou ni pou fi ni pou gason. Dezyèm bagay ou sipoze fè ankò, lè ke ou rive nan rankont la avèk moun nan, si se nan yon ba oubyen si se chita nou chita fas a fas, ebyen n ap pale nan konvèsasyon an, pa eseye pale twòp de ou menm. Eseye kite fi an plis pale de li menm pito, eseye poze l kesyon pou plis konnen l olye li plis konnen w. Ok, kite moun nan plis pale ke olye ou pale. Lè m di pale a, se pa rete senp, ou pa di non, w ap kesyone l, w ap fè moun nan pale. Pa kite moun nan fè w pale. Se ou ki pou pale, pou fè moun nan pale. Pou w kab konnen kiyès li ye. Ok? Depi w wè fi an kòmanse poze w kesyon sou yon seri de bagay ki gen rapò avèk enterè, pa reponn kesyon sa yo. Toujou montre moun nan orijinalite w pito. Lè sa l ap pi bon pou ou. Sa se dezyèm bagay ou sipoze fè. Twazyèm bagay ou sipoze fè ankò, se eseye seksyalize konvèzasyon an avèk moun nan. Eseye seksyalize konvèzasyon an. Lè m pale de seksyalize konvèzasyon an, m pa pale de yon seri de bagay pèvè moun ap fè, tankou ou pral eseye bo moun nan, ou pral eseye di de bagay ki dezagreyab, ou pral bay yon seri de vye blag, kòmsi bay yon seri de vye blag, e pa sa m vle di. Lè m pale de seksyalize konvèzasyon an, se eseye wè si w ka touche moun nan nan konvèzasyon an, apati de sa w ap di moun nan, epi w ap wè si w ka rive touche moun nan. Pa egzanp, fè moun nan de ti konpliman sou yon bagay ki sou kò l, sou yon bagay ki nan kò l, fè l yon konpliman, tankou pa egzanp, si w wè moun nan gen yon chèn nan kou l, ou ka fè l yon ti konpliman sou chèn nan pandan ke w ap touche l. Moun nan, ou ka fè l yon ti konpliman sou yon zanno li genyen nan zòrèy li pandan ke w ap eseye touche l. Ou wè sa m di w la, yon fason pou w kapab eseye pi pwòch moun nan, touche moun nan. Lè sa w ap seksyalize konvèzasyon an. Ok. Nan seksyalize konvèzasyon an tou, pa egzanp, si pa egzanp, w ap mache avèk moun nan, kòt a kòt, tankou, eseye pandan w ap pale avèk moun nan, eseye wè si w ka touche men l, pandan ke w anvi kenbe men l, w ap mache avè l, men dan la men. Kòmsi m ta di w, sa se yon metòd ki vrèman, vrèman, vrèman bon, menn. Yon metòd ki vrèman bon. Wè, si w aplike 3 bagay sa m di w la, tout bagay ka fèt depi nan premye jou a. Premye rankont la, tout bagay ka fèt. Depi w aplike metòd sa m di w la. Premye metòd la se swanye aparans ou. Dezyèm nan se pa pale twòp de ou, prezante w orijinal. Kòmsi sa w ye a, ou konprann jan w ye, natirèl. Ou pa pale de bagay ki gen rapò avèk enterè de ou menm. Plis konnen plis enterè pa l pito tanke pou ekspoze enterè ou yo. Ok? M di w pa pale de travay ou, pa pale de edikasyon, pa pale de fòmasyon, pa pale de karyè ou, pa pale, nan premye rankont la, bagay sa yo pa vrèman enpòtan. Se plis kite moun nan pale de tèt li. Kite fè moun nan pale pito. Ok? Epi twazyèm bagay la, se seksyalize konvèsasyon an pandan ke w ap eseye wè si w a touche moun nan. Men touche a, se touche an palan. Pandan ke w ap konplimante, tankou w ap fè de konpliman, epi nan konpliman w ap eseye wè si w a, kòmsi, kreye yon sòt de kontak fizik avèk moun nan. Ok, yon seri de kontak fizik, paske depi w nan kontak fizik, ou rive touche moun nan, gen repons kò moun nan, gon repons kò moun nan ap ba ou lè w touche l la, lè sa w ap konnen kisa pou fè. Paske kò moun konn pale, kò moun konn pale, kò moun konn pale san ke w pa, moun nan pa ouvè bouch li, men kò l pale. Lè w touche moun nan, epi w ap jwenn yon repons back, w ap jwenn yon feedback. Feedback la li ka negatif, konsa tou li ka pozitif. Si feedback la li negatif, pa kontinye. Men si feedback la li pozitif, kontinye. So, mesye, se te sa m te gen pou nou, twa bagay. E aplike yo, epi pa bliye like videyo a, ok? Epi abòne, envite zanmi w pou abòne avèk videyo a. Ok? Se te Mister Moy. Ciao. Avan nou ale, pa bliye n ap toujou pote lòt bèl ti videyo konsa pou ou chak fwa nou gen tan. Men si w ankouraje nou avèk like, pataj.